Ayisyen konsène, konbatan, tout sòlda nou yo leve kanpe pou nou defann enterè goud la. Lanbi Mawon pote pou ou yon lòt edisyon sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la. Kòm ou te kapab konnen deja, nou te deja mete 9 rezon, rezon 1 a 9 ki pou ankouraje refijye ayisyen k ap viv aletranje yo pou yo retounen nan peyi yo pou yo fè yon bagay pou peyi a. Si ou potko gen chans gade, revizite videyo sa yo, nou gen rezon nimewo 1 a 9, epi w a di n sa nou panse, ou ka kòmante sou yo. Epi, si w gen yon ide tou, ou kapab pataje l avè nou. Si w vle nou pataje l sou paj nou an, ou kapab imèl nou, gade sou paj entènèt nou an, www.lanbimawonayisyen.org, ou kapab di nou ki fason ou menm ou te ka, ki fason ou te ka eksprime w nan inisyativ pwojè Tounen Lakay la pou pataje avèk lòt refijye ayisyen parèy yo k ap viv nan peyi etranje yo. Epi, konsa konsa, n ap rive nan nimewo 215, ou konnen se 215 rezon nou bezwen. Jodi a, nou pote pou ou nimewo 10 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la. Men anvan nou ba w dizyèm rezon ki pou ankouraje refijye ayisyen k ap viv nan peyi etranje yo pou tounen lakay, n ap fè yon ti analiz pou ou. Anpil nan nou konnen ke depi 32 zan, ann di, Lemonn mete nou nan yon laboratwa, yon laboratwa ki rele demokrasi. Laboratwa ki rele demokrasi sa yo mete nou ladann nan, nou gen 32 zan e plis depi n ap fè eksperiman, n ap eksperimante, ok? Eksperimante n ap eksperimante yo, nou gen yon sèl fòmil, ok? Men fòmil lan. Se fòmil sa nou genyen, kòm ou kapab wè, depi 29 mas 87, nan laboratwa lekòl, enstitisyon eskolè, ki se lemond lan, ki se linivès la, ke nou twouve tèt nou ladan l lan depi 29 mas 87 la, nou gen yon sèl fòmil n ap itilize. E kòm sou platfòm òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen an, nou te di w, kòm Ayisyen, ou dwe prepare w mantalman pou chanjman ki pral fèt nan sosyete nou an. Epi nou vle di w ke fòmil sa a nou genyen depi n ap itilize depi 32 zan an, espere ke fòmil sa a fò l chanje. Fò l chanje paske si nan yon laboratwa, ou menm ki syantis, ou menm ki kemis, w ap fè rechèch ou, ok? Epi w ap itilize menm fòmil lan pou 32 zan, omwen. Chanje, chanje fòmil lan pou wè kijan bagay yo ka diferan. E nou garanti w ke gen anpil moun k ap panse ki fason yo ka chanje fòmil lan sou teren nou an, plizoumwen yo ka wè yon chanjman. Paske si w ap fè menm bagay la pou 32 zan, li p ap mache, w ap itilize menm fòmil lan, kòman w fè espere pou l mache? Kidonk, se nan panse sa a n ap ankouraje tout konpatriyòt nou refijye ayisyen yo k ap viv nan peyi blan yo. Nou vle ankouraje w ke nan nouvo fòmil ki pral vin nan sosyete nou an la, nan nouvo fòmil nou pral kòmanse itilize nan tan k pral vini yo la, nou ta vle ke ou menm pou fè pati de li, pou fè pati de chanjman an, pou kapab bay ide pa w, kijan nou ka, fòmil sa a n ap itilize pou 32 zan an, kijan nou ka chanje l. E ou pa ta vle pou rive nan yon etap pou wè nan laboratwa ki se peyi nou an, oubyen nan laboratwa ki rele demokrasi a, ke n ap itilize fòmil sa pou dè tan, lè nouvo fòmil lan kòmanse aplike, pou ou menm ou pa fè pati de li, pou ou pa fè pati de bay ide w jan fòmil lan ta dwe ye a pou chanje, pou jwenn nouvo rezilta yo. Se nan ide sa a n ap ankouraje tout konpatriyòt nou yo, tout refijye nou yo, pou yo mete tèt yo nan pi bon pozisyon nan nouvo fòmil ki pral itilize a, nan laboratwa ki rele demokrasi a, oubyen tou si e nan yon lòt laboratwa pou nou ale, pou nou antre nan yon lòt laboratwa, si se laboratwa demokrasi a ki pa mache avè nou. Pou nou antre nan yon lòt laboratwa, paske enstitisyon lavi, lemond, nou menm ki twouve tèt nou ladann nan, ki se nasyon ayisyèn nan, si enstitisyon sa a nou dwe antre nan yon lòt laboratwa ki pa laboratwa demokrasi a, kote depi 32 zan, ok, 29 mas 87, n ap itilize menm fòmil lan. M ap ankouraje w ke nan nouvo fòmil ki pral enplike nan laboratwa ki rele demokrasi a oubyen nan yon lòt laboratwa nan enstitisyon lemond ke Ayiti fè pati ladann nan, n ap mande w pou mete tèt nou nan pi bon pozisyon pou ede fòmile yon lòt konsèp, yon lòt machaswiv ki pou pral chanje, ki pou pral bay rezilta nan eksperimante n ap eksperimante a lavi avèk lemond kote nou fè pati ladann nan, gwo enstitisyon sa a. Nou vle ankouraje tout Ayisyen k ap viv aletranje yo pou yo mete tèt yo nan pi bon pozisyon pou yo ede aplike nouvo fòmil lan. Ok, si fòmil sa pa bon, ann chanje fòmil lan. E nou ta renmen pou fè pati ladan. Kidonk, panse a sa, videyo sa, pataje l avèk fanmi w, avèk zanmi w, ankouraje yo pou yo, yo menm menm pèsonèlman pou yo pran angajman pou nouvo fòmil sa ki pral aplike nan sosyete nou an oubyen nouvo laboratwa sa ke nou pral genyen an. Paske laboratwa demokrasi a, n ap itilize menm fòmil lan depi 32 zan k pa mache a, nou ta renmen l chanje. Si l pa chanje apre 32 zan, an nou ann envante yon nouvo fòmil oubyen ann pèfeksyone fòmil lan. Si se laboratwa k pa bon pou nou, pou n al nan yon lòt laboratwa, si se fòmil lan k pa bon pou nou, pou nou chanje fòmil lan. Se nan menm espri sa n ap pote pou ou rezon nimewo 10 ki pou ankouraje refijye ayisyen k ap viv aletranje yo pou yo tounen nan peyi yo. Se ke nan nouvo fòmil sa ki pral envante a, oubyen nan nouvo laboratwa a ke nou pral fè pati ladann nan, pandan n ap kontinye viv nan enstitisyon lemond lan, nou vle ke pou fè pati ladann. Enkli tèt ou nan chanjman sa. Swa chanje nan laboratwa la, oubyen nan fòmil lan, oubyen nan fòmil nou pral pèfeksyone pou n ka jwenn pi bon rezilta a. N ap mande w pou w fè pati ladann. Refijye ayisyen k ap viv nan peyi blan yo. Nou vle pou w fè pati nan fòmil sa. Rezon nimewo 10 sou platfòm Òganizasyon Wi Mawon Ayisyen a nan inisyativ pwojè Tounen Lakay la, nou vle ankouraje w pou w fè pati de chanje fòmil la, pou w aplike nouvo fòmilè sa a pou nou ka jwenn nouvo rezilta nan laboratwa ki rele demokrasi a oubyen nan enstitisyon skolè ke lavi ap fè avè nou kòm pèp ayisyen an. Nou ta renmen pou dyaspora a, pou refijye ayisyen an fè pati de chanje fòmil lan oubyen pèfeksyone fòmil lan pou nou ka gen jwenn pi bon rezilta pou peyi nou ka pwogrese. Mèsi bokou dèske w te swiv videyo sa a. Pataje l avèk fanmi w, pataje l avèk zanmi w. Lanbi Mawon pote pou ou dizyèm rezon nan inisyativ pwojè Tounen Lakay la. Dizyèm rezon an se pou refijye ayisyen yo chache yon fason pou yo fè pati de envante oubyen pèfeksyone nouvo fòmil sa a ki pral ba peyi a yon lòt chans apre 32 zan. Swa nou chanje laboratwa oubyen nou chanje fòmil la. Mèsi bokou. Lanbi Mawon Ayisyen, nan non Granmèt la, nan non zansèt nou yo, nou salye nou tout.